Yè, wè la. M poko ap pale, wè. Men, m eklere kounya, wi. Wè aktyèlman la m nan Marriott la. Wè lanmè sa ladann m pral benyen la. Ey, m sezi wi, ey, ou menm ki poko eklere m ap di sa. Yo koule seramik la. Bati a kawo yo, yo koule yo nan lanmè a, wi. Wè la, bèl 15 jou Marriott. Yo sot ban m bwè, m sot manje, yo ban m plizyè ti bagay, yo ban m kòmsi kouto, yo ban m ti pèl mwen. Epi tout sa w konnen fè m ap fè tout chèlbè sa. Krèm Mèvèy. Kwè, se youn nan pi bèl sponsò m te ka genyen. Krèm Mèvèy sponsorize m pou m fè 15 jou Marriott. Epi se sa ke m ap anonse nou. Wè ou menm, ou ka pa ka vin fè 15 jou menm jan avè m, paske fò gen kòb, fò Krèm Mèvèy se sponsò li ye. Men m ap envite w fè yon bagay, m ap ba w goute nan Krèm Mèvèy la. Wè sa? Depi w nik pran l la, ou pase l sou po w, depi w gon bagay sou po w, ou pa fèt avè l, Krèm Mèvèy retire l wi. Tach, bouton, mak pitit, vèjeti. Ou te mèt gon mak pitit sou ou. Pitit sa te mèt te gen 60 an. Depi w pase Krèm Mèvèy, l ap retire mak pitit sa wi. Eskize m, m pral nan chanm nan. E, si w wè chanm kote m ap dòmi an bèl wi, l gen kabann wi. E pa tankou lakay la, e pa tankou nat non. Ebyen m ap vini, m pral benyen nan lanmè. Lage kò w.